Pou pwogram sa te egziste, e se lwa peyi a menm ki bay li. Kidonk, pou yo retire pwogram sa ki an kou la, fòk yo vini avèk yon lòt bagay pou kapab destitiye pwogram nan. Tande m byen sa m pral di a la. Mentnan, medam, mesye, tout moun ki deja Etazini yo, gras a pwogram imanitaryen pawòl sa a, nou mèt rete tèt frèt. Depi ke ou gentan rive Etazini rete tèt frèt. 3 bagay ki fè m pral di w rete tèt frèt, e sa m di w yo se reyalite 100 pou 100 ke yo ye. Premye bagay la, Prezidan Biden te di ke depi yon moun rive Etazini nan ane 2023, li kapab aplike pou tps. Li gen yon stati nan peyi a. Sa se youn. Sa se Prezidan Biden ki te di l. Prete atansyon.